Pèp ayisyen, anpil fwa, peyi yo t ap mande fò nou jwenn yon solisyon ayisyèn. Ebyen, solisyon sa a, se yon solisyon ayisyèn e nou pral fè l respekte. Pèp ayisyen, maten an, m vin di nou mèsi paske nou deside, nou pran desizyon an avèk diferan delege nan non nou, e m wè ki akèy desizyon sa pote nan mitan nou. Pèp ayisyen, nou pa ka rete nan sa n ye a. Pèp ayisyen, nou pa ka sèlman ap manifeste. Manifeste nou fè l deja. Men desizyon an, men meyè desizyon an. Se desizyon sa a ki pral sove lavi pèp ayisyen an. E nou retire militan yo atè nan lari a, nou mete yo chita sou tab la. Nou retire tout desizyon ki konn ap pran nan non nou. Sèt fwa si, se nou menm k ap pran desizyon. Se nou menm esklav bosal yo. Se nou menm esklav gwo zòtèy yo ki pran desizyon sa a. Se pa afranchi yo. Se pa Siryen yo. Se pa anbasad yo. Se pa esklav a talan. Se pa esklav domestik k ap pran desizyon pou nou. Jodi a, yo pase 200 zan y ap pran desizyon pou nou. Sèt fwa si, se desizyon nou menm Ayisyen. Ou wè sa k pase KPTS lan? Otomatikman nou fin fè l, tout peyi a bouje. Menm akò ki te mouri, ki te nan tiwa, tout reveye. Akò m tande, akò m tande k ap pale nan radyo, m wè sou papye. Ki moun ki siyen l? M wè Youri Latortue. M wè Eric Jean Jacques. M wè Line Baltazar. M wè Senatè Lambert. M wè anpil lòt moun siyen akò sa a. Nou menm ki vin avèk konsèy ke nou kreye an, mache prese sa a, pete kouri sa a, nou rele l akò kè sote. Se yon akò kè sote wi. Akò kè sote an, pèp ayisyen m pa konn si nou konnen, depi KPTS deyò a, Kè anbasad sote, kè gouvènman sote, kè lidè politik sote. Gade non, gade non. M tande Ariel Henry gon akò l ta pral mete deyò dimanch a 5 è. E m tande l te fè sou zoom. Depi lè KPTS sòti an, fyèl akò Ariel la pete l, li pa mete l deyò. Rapid! M wè anpil lòt pati kouri ap fè alyans. Sa s on bon bagay pou demokrasi a. Men, sa montre chak moun pran kan yo. Men gen moun ki fè tò. Olye yo chèche kan pèp la pou yo vin fè akò avè l, y al fè akò avèk gouvènman, yon gouvènman ki dekriye, yon gouvènman pèp la rejte. E koute, otomatikman m wè se avèk Ariel on moun pral fè akò. M di akò sa yo, se akò kè sote, paske yo gentan wè lè se pèp la ki vin avèk on bagay, ou pap ka bare l. Ou pap ka bare l. E devan laprès pale ekri te televize, m ap di w, menm si gouvènman reveye, menm si anbasad reveye, menm si tout lòt akò ki te genyen retounen sur le tapis, yo pa ka bare KTPS la. Politik se rapò de fòs. Gen akò, se akò chanpay. Gen akò, se akò wiski. Gen akò, se akò santèt. Akò pa nou an, se akò pèp ayisyen an. Ebyen, on bagay ki se bagay pèp, ou pa ka bare l. Pou nou fini, n ap di peyi an, pran nòt de desizyon lidè politik yo. Men sèl sa m konnen, KPTS lan, ou te mèt pran tout moun m konnen yo. Ou te mèt pran tout alye entènasyonal yo genyen, yo pa ka bare akò sa a. Jounalis yo, m vin anonse nou, dè lendi, plizyè depatman pral resevwa KTPS la. Moun ki nan konsèy la, yo pral divize tèt yo an plizyè moso. Demen maten, nou pral fè yon zoom antre tout moun ki nan konsèy la. Apre sa, lendi, gen nan yo ki prale Okay, gen nan yo ki prale nan Nò, gen nan yo ki prale Tigwav, gen nan yo ki prale Jakmèl, gen nan yo ki prale Jeremi, gen nan yo ki prale Akayè, gen nan yo ki prale Leyogàn, gen nan yo k ap rete Pòtoprens avèk pèp ayisyen. Pèp ayisyen, an bon kreyòl, an bon kreyòl, sa mwen ka bay vini la a, m pa kwè, m pa kwè lidè politik yo avèk gouvènman ka kenbe bagay sa a. M pa kwè yo ka kenbe l. Yo pa kenbe l. Dayè, nou gentan fè yon bon pa, nou gentan prezante yon enstitisyon. Ou wè jodi a, pa gen moun ki ka deside san KTPS. Se pi gwo kou nou bay loksidan e se pi gwo kou tou nou bay ni moun gouvènman, ni lidè ki panse se avèk anbasad yo pou yo kowopere, kolabore pou yo fè yon bagay pou peyi a. Nou, se peyi Dayiti ki reprezante nan KPTS lan e ki pral pote yon solisyon pou pèp ayisyen an. Nan dokiman ki te ekri a, nou di klèman manm konsèy la gen dwa pale avèk tout moun e otomatikman konsèy la kreye, mwen menm m pral vè wo, m pral vè anba, m retire kò m. Se manm konsèy la antre yo, yo gon manda pou yo pale avèk tout moun e sèl sa m konnen pèp ayisyen dènye pas m mande nou, m te mande nou soti Okap nou soti, m mande nou soti Plato Santral nou soti, m mande nou soti nan Lwès nou soti, m di nou ann al devan anbasad amerikèn nou al avè m, m di nou ann al nan Nòdès nou ale, ann al Jeremi nou ale. Okay kanpe! Jakmèl kanpe! Men si m mande nou pou n al devan palman an avè m, pou m al mande palman an pou yo ratifye dekrè popilè sa a, se sa k manke.